Bon la, jodi a m ap fè yon ti sòti paske m wè deyò a yo vann yon bagay, m pral gade l. Bon la, antre sa se antre otèl kote m ye an. Se yon trè bèl otèl, à vrai dire. Mwen gen pou m montre nou anndan l, eksetera. Bon, wè la, m ap ba nou Meksik jan l ye a. Byen ke nou konnen ki jan yon peyi fonksyone. W ap jwenn de zòn ki vrèman bèl, w ap jwenn de zòn ki mwayen, ou konprann, nan bote, de ti katye, w ap jwenn sa. Ebyen la, sa se Meksik. Sa se Meksik. N ap gade la. Se pou moun k ap viv Brezil yo. Bon, wè pandan m rive Meksik, se tankou e Sendomeng m ap gade. Tankou e Sendomeng jan ke m wè moun yo. Kote yo sanble. Sa vle di ke wè la, sa se deyò a la. Wè deyò a la, mwen wè moun yo ap vann. E sesi, se tankou m wè moun, tankou Meksiken yo, tankou m wè yo pi janti ke Brezilyen yo. Bon, m pa konnen se paske m fèk vin nan peyi a, oubyen se paske yo poko abitye avèk nou antanke Ayisyen ki fè yo konsa. Bon, m pa konnen. Men m wè yo byen janti, byen poze. Se la bò otèl la la. Mwen wè y ap vann nan, bon, m pral fè yon ti rapwoche la, nou pral tande. Aprè sa, pou m tounen pou m achte. Hola. Bien. Sí. ¿Se vende hoy? Sí. Quiero comprar hoy. Quiero comprar. Sí, sí, sí. Creo que se vende. 10 minutos. 10 minutos. Ah, está bien, está bien. Voy a regresar. Está bien. Estoy en el hotel del lado. ¿Cuál es el valor? El precio. 20 pesos. Ah, 20. Muchas gracias. ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? Soy de Haití. ¿De dónde? Ajá, soy haitiano. Saludos. Yes. Muchas gracias. Ay, voy a regresar. Está bien. Bon, jan ke nou ka wè la, menm mwen, bagay la bouyi, m pa konnen ki sa li ye. Men gen de bagay m pa manje. À vrai dire, si se vyann kochon oubyen de seri de bagay, m p ap manje l. Men m wè l sanble avèk yon vyann bèf. Aprè m ap tounen, rete branche pou w ka wè, yo vann li 20 pesos. Bon, 20 pesos lan, e tankou m te ka di w ki se 5 reyais. Ok, se pri sa ke l vann. Ou pral akonpanye ansanm avè m, w ap wè jan tout bagay yo ap fèt. Wè, mouton Meksik jan l ye a. Sa e lari a. Sa se kote m ye a. W ap wè, e di ke bon, aprè sa m pral ba nou lòt videyo ankò, kote ke m pral achte a. M prale pazapa ansanm avèk nou. M pral ba nou kote ke m pral achte a. Aprè m gen pou m fè yon videyo pou m di nou tout sa n ap bezwen. Pou moun ki bezwen al vizite Meksik. Pou moun ki ta renmen viv Meksik tou. Pou konn tout sa w ap bezwen jis ou ka rive ale Meksik pou ka al enjoy yo. Sa e moun yo, yo trè plezan, yo trè janti, yo trè poze. E sesi, rete branche pou ka wè tout videyo a.